Tous, un plaisir de vous retrouver aujourd'hui pour une nouvelle édition de Pulsation et Magazine. À l'appel d'un collectif d'artistes, des dizaines de milliers de personnes ont défilé hier à Port-au-Prince pour réclamer la démission du président Jovenel Moïse et les principaux initiateurs de la marche donnent rendez-vous dimanche prochain à la foule si d'ici là le chef de l'État ne se décide pas à plier bagage. Un plaisir de vous retrouver aujourd'hui. L'info prend de la hauteur avec le magazine Pulsation sur Télé Pluriel, chaîne 44. Jodi a nou pral pale avèk yon atis, yon chantè, yon aktivis politik, yon antreprenè. La, mwen vle pale de Lord Kino Morsa Divers et King Kino. King Kino, bonjour, bonsoir, bienvenue. Se yon reyèl plezi pou m avè w jodi a. E lè m tande se ou menm, bon, rapid vit, m di definitivman, la a fò m la. E m remèsye w, e se premyè fwa ke m ap akeyi w sou plato Pulsation Magazine avèk anpil plezi. Ou wè jan m ale an ralanti e nan non pou m pa tonbe, pou m pa fè erè. Se yon nouvote, paske mwen menm, m te konnen se Pierre Raymond Divers. Depi kilè sa chanje la? Ah, sa gen anpil tan wi, depi l chanje. Li gen yon volim ane. Men ou konnen, yo genlè vle kenbe ansyen an. Men m pa may non, yo ka rele m lè de wi. Yo rele m nenpòt sa yo vle a, men tanzantan m korije l pou yo. Ok, depi w ajoute King Kino a dèyè, ah wi, tout bagay anfòm. Men ki lè w chanje non an la? Sa di, ki sa k rive nan lavi w ki fè w deside chanje non? Bon, non m pot anvan an, se te non yon frè manman m. E frè manman m gen non l deja, m pa gen, m gen non misye. M gen non pa m ki otantik, idantifye mwen, mwen menm King Kino. Sa e ou chwazi l. Dè ke w granmoun a 18 an, ou gen chwa a di ki non ou vle genyen. E se sa m fè, m chwazi non mwen. Ok, Lord Kino Morsa. Sa vle di yon bagay? Bagay move nèt. Depi w wè Divè la, ou wè se yon pakèt bagay. Èske non sa li gen yon bagay li vle di? Mario si fò m ba w yon ti blag byen kout nan non an. M te rive London a Wycliffe. Men m rive nan otèl la anvan. E lè, kòm se moun Wycliffe la ki te fè rezèvasyon lòd la, se pa t mwen menm, e dè ke m rive nan labi otèl la, m wè ke tout anplwaye otèl la anba an liy, m wè flè, m wè chanpay, m wè tout bagay, m wè y ap resevwa, m tande tout nan labi a, yo ap resevwa yon lòd. Mwen menm m ap vire gade, ou konnen London plen lòd. M ap gade ki lòd y ap gade, m tande, m wè se mwen menm yo vin resevwa. Bon, ou konnen, m tou konfòme m, e m pran lòd mwen. London. E se pou montre w ke non lòd la, li itil tout jan. Se jis yon non ou chwazi konsa kankou atis. Li pa gen yon siyifikasyon kèlkonk. Bon, li siyifi tout sa k kouvri m yo nèt e tout sa k pwoteje m yo ki fè moun pa janm ka manyen m. A chak fwa yo rive pi pre m, gon bagay ki bloke yo. M gon leyè otou de mwen menm ki bloke moun ki vin sou mwen le pli souvan. Pa bloke moun paske yo pa, pou m pale avè yo non. Okontrè, se lekontrè, m se moun ki kominike a moun ekstrèmeman byen. M se youn nan atis ki gen mwens enmi nan kominote endistri mizik la. Ou di m fò m, lè m ap prezante w, fò m pran le swen pou m di ke ou se yon aktivis politik. M gen enpresyon tit sa a li pi enpòtan pou ou ke chantè a. Bon, li enpòtan pou mwen paske m pa fè non m nan chante pou bèl marabou, ni nan chante pou bèl bilding, paske bon, nou pa t prèske gen sa. E ni bèl peyi, ni bèl wout, ni bèl koridò. E m pa kwè n te gen l. Sa vle di m pa t gen enterè a menm chante l. Bon, gen moun ki chante l, m kontan paske ke lè w vle ou non, nou se yon peyi ki plen bèl fanm. Si yon nèg chante bèl fanm ayisyèn, bon, li evidan ke w ap pale yon verite. Men mwen menm, m konnen yo bèl deja, yo konnen yo bèl. M te fè, apati de premye mizik mwen sòti, ki te Sa fè mal, ke m te ekri avèk Ralph Boncy, ki te pwodui pa Joël Widmaier, Mouche Widmaier, Joe Charles, dit Richard Dalmont. E nèg yo pa t ka konprann kijan fè yon jèn atis ke parèt, olye m chante tout lòt bagay, m antre dwat nan chante pou yo libere prizonye politik. E se te mizik Sa fè mal ki te fè yon siksè ann Ayiti alepòk. E dèlò, pifò mizik mwen se mizik angaje. E mizik mwen tèlman angaje, gen de mizik ke radyo pa janm jwe, paske yo twouve m enpe twò al dwat nan bagay yo, oubyen petèt gen de gwoup, gen de gwoup ke l pa fè byen. Egzanp, m fè yon mizik Kidnaping, pa gen radyo ki vle jwe l, jiskaske yo gaspiye albòm nan poutèt yon grenn mizik. Paske nèg yo pa kwè, yo vle jwe pawòl m ap di yo. Ok. Men ou menm, ou souche nan kan politik? Non, m pa nan pyès kan politik, non. m pa fè pati de pyès regwoupman politik, m pa fè pati de pyès pati politik. Mwen se yon lòbiyis, mwen se yon aktivis, mwen toujou ap defann moun. M ap fè sa depi lè m gen 18 an, m nan tout manifestasyon tout kote. M Miami ap goumen pou retire Ayisyen nan Krome. Lè yo desann bato a, yo mete yo nan Krome nan prizon. M goumen pou retire timoun nan prizon, retire timoun ke yo sòti nan bato nan prizon, yo pa fè yon krim. E m panse ke pandan tout vi m, Ayisyen konnen ke m ap pale pou pèp ayisyen e m pran tout risk yo. Sou René Préval, m sonje w te toujou kòt a kòt avè l. Okontrè, se le kontrè. Prezidan René Préval se moun m bay plis trouble. E moun m bay plis bri. Ou pa ta rann ou kont. E sa fè chak lè prezidan René Préval jwenn mwen, se konsa l met ponyèt li. Tankou l di, pa vin, e sa. Men, se de, alò, diférans ki gen ak prezidan René Préval, se paske si ta gen yon pwoblèm, ou gen dwa rete a 1 è di maten, ou jwenn yon kòl prezidan René Préval. Kisa w tande non? Gon bagay jodi a m tande. Sa k pase bagay sa la li menm? E sa, se yon abilite pou yon prezidan genyen. Pou reach out. Lè w gen yon pwoblèm pou kouri rezoud li vit. Paske sitou lè konseye otou de ou menm yo se de konseye pèsonèl a yo menm, se pa a ou menm. Paske konseye yo se yon privilèj yo vin jwi pa rapò djòb ke yo ba yo a pou regle afè pèsonèl yo. Egzanp, ou ka jwenn pifò konseye yon prezidan antre pòv, jodi a l rich. Pifò konseye yon prezidan antre ak kay an tòl, jodi a li kay dalbeton avèk chanmòt. Li ka vini avèk yon ti machin byen piti, demen maten ou wè l sou dènye Prado blende. Sa pou l fè l m pa konnen. Li pa sipèsta. Pa gen twòp moun ki konnen l. Li pa anyen nan yon vil. Se yon djòb yo ba l nan Palè Nasyonal pou l gon blende 140, 130, 140 mil dola nan men l. Gaspiye lajan Leta pou granmesi pase moun nan betiz. Dayè, fò m di w sa, Marie Lucie, nou pral mande pou yo kòmanse rale yo anba dèyè yo. E swa nou pran machin yo, nou plane yo, nou bay pèp la kòb la, oubyen nou pran machin nou fè sa, oubyen nou vann yo. Men afè de yon nèg ap travay nan palè pou w di m ou konseye yon prezidan pou gon machin 130 a 140 mil dola, sa inakseptab, nou p ap pran l nan men w. E pou al demele w, al travay pou achte machin a kòb pa w. An palan de kote ou ka souche ou pa, bon, si w m di King Kino, m pa ka di King Kino se yon endepandan. Atis yo, m souche. Non, m pa souche pyès kote. Mwen pa pyès pouvwa, m pa afilye a opozisyon, men mwen bi a tout moun. Ok, ou pa de souche Lavalas, ou pa de souche PHTK. Non, pyès moun, kòm yon rasanblè, non, PHTK, mande Bondye padon. Kòm yon rasanblè. Ou wè jan w reyaji la, wi. Non, mande Bondye padon, pou m montre w kòmsi gen kote m pa konekte menm. Gen petèt yon kote m ka gon ti, yon margin de connexion. M ka tande sa. Men gen de kote ki tèlman radikalize. Yo fò pèp ale avè yo. Lavalas sa sonnen pi byen nan zòrèy ou? Non. E pa sonnen byen gen de bagay Lavalas fè ki inakseptab pou mwen. Konsa tou, si l fè yon bagay ki bon, l fè menm jan a PHTK. Si PHTK ta fè yon bagay ke m twouve se yon bagay ki nòb, se yon bagay ki bon pou peyi a, m ap di a. Mwen, m ti frè avè m, m ka bay yon nèg yon konpliman. Pandan tou, m ap revandike dwa m nan konpliman m nan. Egzanp, m ap ba w egzanp vivid. Si Michel rankontre avè m nan yon bar, n ap pale, n ap pran yon vè ansanm, e m pral pi lwen avè w. Si m gon vè nan men m, Michel Martelly sou kote m, mwen vire, m pa t wè. Lè m tounen, m ap bwè nan vè a, wi. Li pa p pwazonnen m. Paske gen moun ke l vle tande. Paske l konnen gen de moun ki pa flatè. Gen moun k ap di bagay la jan li a. E sesi, lè w gen tanperaman sa, nèg ki otou de yon prezidan pa vle w vini. Men m bi a tout prezidan yo. Menm jan m bi a tout senatè yo, m bi a tout depite, m bi a tout moun. M pa vin chache ènmi pyès kote. E m se yon rasanblè, m vle moun pale ansanm. M vle moun kominike ak moun. Se sèl fason, Madanm Bonhomme, m ka konn sa k nan tèt ou, ou ka konn sa k nan tèt mwen, nou ka mete l sou tab la pou n konn ki bò n prale. Ou bi a Jovenel Moïse tou? Wi. Depi ki lè n pale? Bon, mwen m konn prezidan Jovenel lè m pa kwè l te panse li t ap menm, ki pòs ki gen nan katye, e choukèt la wouze nan zòn li. Se yon moto ki lè m konnen l. So, kesyon se de ki dènye fwa m pale avè l. Bon, sa petèt gen petèt yon mwa oubyen yon mwa edmi, non. Alò, pale, sa pa gen twò lontan de sa nan telefòn. E ki lè m rankontre avè l, sa petèt gen yon mwa, pou yon konsiltasyon pou n chita pale. E mwen menm, m t al di prezidan de bagay. E m te di prezidan lè m antre lakay li, prezidan ban m di yon bagay. Ou wè m vin lakay ou la. Se de bagay ou ka fè. Ou ka tande m, oubyen ou ka di m ou pa tande m, vire do m m al lakay mwen. Paske m pa gen foli vin la. E m te bay prezidan de senaryo. Dans la mesure où prezidan Jovenel, ou ta deside malgre sa k ap pase Ayiti, malgre jan w wè nivo e tansyon peyi a, malgre ou ta wè peyi an gè, ou deside rete. Poukisa w deside rete? E kisa w gen nan men w ki pou fè w rete? Menm jan m te di l tou, prezidan, pou mwen menm pèsonèlman, mwen m panse l t ap yon bagay nòb si w evalye sitiyasyon yo pran yon bon desizyon, rete ou ale. Men tou lè de depan de ou menm. Mwen ka di w ale ou vle rete. Mwen ka di w rete ou vle ale. Men mwen menm mwen di w prezidan jodi a, ou gen lè pa gen enfòmasyon lari a, e konseye w yo gen lè tèlman preokipe tèt yo nan achte siman afè pou yo konstwi kay yo. Yo tèlman preokipe tèt yo nan shopping pou fanm yo, fanm yo gen deyò. Pase depi nèg la vin chèf, bèl ti madanm li gen pase mizè avè l, li gentan bay bèl fanm pou l ankò, fò l gen 12 lòt fanm. Dayè se fanm gingino l bezwen tou, pa l bezwen fanm sipèsta. Pou l di, a, fanm mwen tou. Ou konprann sa m vle di an en mo? Nèg la tèlman preokipe a dè byen materyèl, li bliye Ayiti. Paske l ap jere tèt li. Atis la ka chaje fanm, men pa òm politik la? Non, atis sa a pa chaje. Non, e ou di fanm gingino tou. Non, alò lè m di w sa, m pran mwen menm kòm egzanp. Non, non, alò le pli souvan, nèg yo target fanm atis. Nèg yo target madanm atis paske pou yo menm, se yon twofe lè l gen madanm, yon bagay. Men, se pou montre w ke prezidan Jovenel, mwen m santi prezidan Jovenel vrèman, e m ap di sa an tout senserite. M santi prezidan Jovenel pran nan atrap nigo. E m santi prezidan Jovenel gen lajan chango nan men l. De fak ke w gen lajan de nèg nan sektè prive a lan men w, nèg sa yo se biznis yo fè. E se yon kòb yo ba ou pou yo fè benefis, non sèlman benefis, nèg sa yo se 90 pousan benefis yo gen la al chache yo menm. Egzanp, jodi a tout moun ap mande kot atis yo. Men, se pa pou nou sèlman pou mande. Men fò w mande kote nèg ki nan sektè prive yo. Se yo menm ki gen dwàn nan, se yo ki gen ayewopò a, se yo ki met DG yo, se yo ki mete, se yo ki met premye minis yo, se yo ki met minis yo, se nèg yo kontwole sistèm nan. Jodi a menm, menm yo menm yo bloke tou. Peyi a bloke, l bloke pou tout moun. Ki jan nèg yo fè pa nan lari avèk tout lajan pèp la k nan men yo a? Ni tou, ban m tou di w sa, madam Bonhomme. Pa gen pyès nèg ki ka oze yo, azade yo nan sektè prive a. Vin rele mwen King Kino, konprann w ap vin ban m kòb, m al òganize manifestasyon pou ou non. Yo konn sa, yo konnen m se nèg ki dwòl. Yo konnen m ka fè bri avè w nan Pòtoprens. Fò tout nèg kenbe men yo avè m. Pa gen nèg tou k ka vin rele ni Ti Djo, ni pyès nèg non. Gen de nèg k ap spekile, gen de nèg k ap fè bri, k ap kouri rimè. Gen atis ki pi fèb ke yon lòt. Gen atis ki petèt ap chache yon avantaj ke m p ap chache. Ou konprann? Nou konprann sa. Anndan endistri mizik la, m ta di atistik la, gen anpil fistrasyon, nou konprann sa. Men m ka di w nèg, se pa paske w fistre. E pa paske w fistre pou fè zanmi w oubyen pou fè lòt atis parèy ou mechanste. Ou ka fistre, pale de fistrasyon, n ap chache konn. E sa k fè n ap fè òganize nou la. Se pou lè yon atis fistre, pou n al chita avè l, pou n gade fistrasyon l, e pou n retire l nan pwoblèm li ye a. Men jodi a la, se tout moun ki pou pran lari. Men afè de sektè prive chita lakay ou, e Chérif Abdallah ap pase nan elikoptè anlè, li pa janm met pye l atè a, pil milyon peyi a nan men li, nou p ap pran sa nan men l. E pou l ateri elikoptè l la pou l vin nan manifestasyon an. Paske tout moun ki nan pwoblèm, oubyen tou remèt nou kòb la, kòb popilasyon an, remèt nou kòb peyi a, lè fini kounye a ou mèt anlè, ou mèt ret anlè, ou mèt vire anlè nèt wi. Paske si mwen menm m te ka viv nan peyi etranje, se pa mwen ki pou ta di yon nèg ki sot nan lòt peyi li pa ka viv Ayiti. Non, tout moun nèt byenveni nan peyi Dayiti. Paske nou bezwen tout moun. Endistenktèman. E sa k fè blokis sou dyaspora a, nou di l inakseptab. Ok. E m ap retounen sou rankont te fè avèk prezidan Jovenel Moïse la. Y a un mardi. E kisa l te reponn ou lè w di l prezidan, jan m wè bagay la la? Bon, prezidan Jovenel Moïse, m ka di w, m kwè se Jovenel ki tande Moïse, Moïse tande Jovenel. Yo tèlman gon akò antre yo de, so menm lè w kanpe anfas ou, w ap pale avèk Jovenel Moïse, m santi ke Moïse bloke bò zòrèy Jovenel, Jovenel bloke bò zòrèy Moïse, paske nan tèt li, li panse l konn tout bagay. Nan tèt li, li wè tout bagay, li konprann tout bagay, oubyen nan tèt li, li panse l ka fè mirak. Non! Prezidan, kamera k devan m nan, m ap pale avè w, prezidan. Pa bay tèt ou manti. Ou pa konn tout bagay. E si w te konn tout bagay, ou ta konnen jodi a la, peyi sa fèmen nan men w. E nou pa ka kite l kontinye konsa. Prezidan, m ap mande w ankò, chak fwa m gon chans devan kamera, mwen mande w ankò. M di w reflechi anpil, reflechi anpil. Nou pa la pou koudeta. Jamè, lwen de la. Nou pa vin ba w koudeta, prezidan. Nou vin di w ke jodi a, ou pa kapab. Prezidan, men dlo a la, men moun yo la, men solèy la la. Sa k pase? Sa k pase? Sa w te di n ap fè avè l, kote li? Prezidan, m sou dèlko la a wi. M ap vin la, m sou dèlko lakay mwen wi. M ap tounen m ap sou dèlko wi. Kot kouran? Prezidan tèlman ba nou manti, prezidan bay tèt li manti, li bay zanmi l manti, li bay popilasyon manti, li bay moun k ap travay avè l manti. Lè l ap pase, daprè mwen, lè prezidan wè yon machin an pàn, li panse machin nan ap kouri. Nou di non, prezidan, pa fè l konsa. Pran responsablite w antanke moun. Paske moun ki renmen moun, moun ki konprann moun, moun ki konn moun, moun ki konn viv a moun, konnen w pa gen dwa kite moun nan sa l ye la. Prezidan, sa w ap fè nou an pa sa. Sa w ap fè nou se yon ak de mechanste, nou p ap pran l. E depi w gen pwoblèm atis, legliz, etidyan, prezidan, prezidan Jovenel, a zanmi an m ap pale. Fè yon jan pou peyi a non. Lache pye nou. E piske ou di Kinkino ke Jovenel Moïse se yon moun ou konnen depi dèzane. Gen dè atis ki di paske pawòl Jovenel Moïse la te rive sou yo. Non, prezidan Jovenel gen pawòl, non, prezidan Jovenel gen pawòl, si gen moun ki mouri Pax Villa, ou ka mete l devan Pax Villa pale, mò ap leve. Prezidan gen pawòl. Wi. Men, m pa di prezidan pa gen volonte. M pa di lè l te vle vin prezidan, l pa gen volonte. M pa di ke prezidan pa t anvi fè yon bagay pou peyi a. Men prezidan dan lenposib li pa ka delivre. Prezidan gon avyon pa ka te fò prezidan konsyan ke m pa konn kisa l gen nan men l, kisa l te fè, kote l al mare tèt li, kote yo mare pye l, jodi a l gon pwoblèm li pa ka delivre, fò prezidan lache nou nou menm. Ou pa ka kite yon peyi nan kondisyon sa a. Li pa kapab, nou pa pran sa. Nou pa timoun ankò. E gwo granmoun nou ye kounye a, nou ka pale a prezidan dirèk. Afè de vin pase men nan do nèg atis la, pa gen bagay konsa. Avè yon granmoun w ap pale. Èske se apre rankont avèk Jovenel Moïse la ou deside pou antre atis nou fè yon bagay, monte yon estrikti? Inisyativ la se de ou menm li ye? Alò, inisyativ de konvèsasyon nan telefòn atis a atis, se Pipo, fò m di w sa tou an pasan, Pipo an Klass e Aly Larivière Nu Look, se de atis ki te gen yon pwoblèm antre yo. E otou de gwoup regwoupman pa nou an pwoblèm nan rezoud. Egzanp, Ti Duke ou te bay entèvyou, te gen pwoblèm avèk Don Roro, nèg sa yo te ka goumen lè yon kote, men otou de rasanbleman nou an, nèg yo al wè ke Ayiti pi fò ke pwoblèm pèsonèl e enterè pèsonèl e nou regwoupe nou. E ka pati de regwoupman sa a, nou vin wè ke li enpòtan, il est impératif pou nou menm jwenn yon solisyon a popilasyon, paske biznis pa nou an bloke tou. Atis la viv de mizik. Se sa l fè. Eben, atis yo gen konbyen mwa la pa gen ka jwe non, pa gon klèb ki ouvè, tout moun ap pèdi lajan, moun ap fèmen biznis, dyaspora di l pap antre, men nou gon pwoblèm. Fò n rezoud li. Ki estrikti nou an rele? Li, m pa ka bay non l, rezon fè m pa ka bay non l, se paske ou konnen, depi w poko antre nan ministè komès, w al bay non, nèg ap kou anrejistre sou ou. Nou kenbe l, men se yon fòm de sendika ki pwoteje atis. Madam Bonhomme, jodi a la, nou gen atis mizisyen k nan lari. Se petèt yon mistake li te fè nan vi l, yon erè. Li t ap fè kòb, li pa konn kijan pou jere kòb li, e li vin rive nan yon sitiyasyon degelas. Men kilès k al wè atis sa yo? Ki moun k al wè yo? Ki pwomotè k al wè yo? Ki pwodisè k al wè yo? Ki moun ki fè kòb k al wè yo? Jodi a la, y ap jwe mizik tout atis nan radyo. Kilès ki peye nou pou li? Jodi a la, nèg la vle, nèg la pran yon commercial, li pran kòb li, sektè prive a peye l pou li, pou komèsyal la. Lè fini, li pran mizik yon atis, li itilize l, li pa peye atis la, epi atis la lage l nan lari a. Men kon gon pwoblèm kot atis yo. Tandiske, lè y ap bay ladwann, lè y ap bay jan de bagay sa yo, ki gen plen milyon ladan, lè y ap bay gwo kontra yo, yo pa rele atis vin pran yo. Sa vle di nou toujou lan dèyè kamyonèt la. E sa k fè lè nèg ap pale de gwo diskou, sosyete sivil, epi yo bay non yo. Yo bay non yo, yo bay non yo, yo pa janm di atis yo. Men jodi a, n ap fè yo di nou. E k apati de moman sa m ap pale avè w la la, nou trè serye sou sa. Afè de pou w ap pale de sosyete sivil, pou rate nou, ou p ap ka fè sa. Konbyen atis ki nan sendika a? Bon, jodi a, alò, gen yon nyans, gen fowòm nan. Fowòm nan se yon kote nou diskite a moun, men nou met moun sèlman ki vle ladan l. Se pa tout atis yo ki lan fowòm nan. Nou plen atis ki vle lan sendika ke m kominike avè yo, ki pa sou fowòm, yo di yo pa vle al sou fowòm, paske yo pa vle nèg kopye afè yo, lage bay medya, nèg kopye afè yo, al fè eskandal nan lari, yo pa vle nèg kapitalize sou yon ti bagay yo te di, epi fè l yon gwo bagay pou al chache like nan Facebook, oubyen pou al chache view nan YouTube. Poukisa se yon nèg gon mesaj ou bay e sou YouTube ou voye l? Sa m pèdi lan YouTube? Mete li, mete sou telefòn mwen, m a gade l. Nèg la se view l ap chache. So, en un mot, gen anpil atis ki pa vle tonbe lan sa a, lè yo di ki nou, nou avè w, n ap siyen, n ap, alò, pou n antre nan pwogram nan, men pa mete n sou fowòm. Men jodi a, m gen plis ke 347 atis. Ok. Ki vle antre nan sendika a, wi? Ki pare pou siyen. Ok. Bon, kounye a, e mouvman pou voye Jovenel Moïse ale, apati de ki lè ou di, a, pou atis yo pa dòmi deyò, nou oblije fè yon bagay. Bon, nou pa t ap dòmi deyò. Jamè. E ban m di w yon bagay, Maryse. E nou pa antre lan lojik voye Jovenel ale kòm se la n fokis sèlman, non. Paske nou pa vle moun pran n kòmsi nèg ap vin voye n devan pou n di pawòl pou yo, non. Nou ka di pawòl nou pou kò n. Nou granmoun, nou pa reta moun, non. Nou di n ap kraze yon sistèm moul ki fè jan de prezidan tankou Jovenel yo. Lè m di jan de prezidan tankou Jovenel yo, jan de prezidan ki fin prezidan epi l pa ka dirije a. Paske se gwoup sa k ap dirije a. E nou di moul sa fò n kraze l. Moun ki pwodui jan de senatè sa yo, nou di moul sa fò n kraze l. Moun ki pwodui, jodi a la ou ka pran nenpòt enbesil, ou wè kareman li antre, li siyen, li met non l pou l al eleksyon paske konstitisyon an di, m pa konn kote nan konstitisyon an ki di nenpòt enbesil ka fè l tou. Men mezanmi, nou gon minimòm. Gon minimòm pou peyi genyen. Ebyen, jodi a la, nenpòt epav ka rete demen maten ou wè l depite wi. Nenpòt epav ka rete ou senatè. Talè w tande 2012 yon epav parèt, li vin bay bèl pawòl pase Ayisyen depi w limen woule plim nan zòrèy li, li vin dous, epi li di viv. Epi 15 jou aprè, aba. Kòman w ka rekonèt yon epav? Kòman kwa? Kòman ou rekonèt yon epav? Bon, yon epav se yon moun ki pa janm fè anyen pou popilasyon, li pa janm fè anyen pou tèt li, li pa janm fè anyen pou fanmi l, epi li gen pawòl. Plen nèg ki gen pawòl. Egzanp, lè m di epav la, m pa pale l nan sans negatif kote pou m desann valè moun, e pa sa. M ap di ke lè yon moun pral pran responsablite vi moun, ou gon nivo pou met tèt ou dabò. E gon konfyans pou fè w lan nivo sa. En un mot, nou regwoupe nou pou nou di moun yo, pa pran pawòl popilis ankò. Yon nèg di m, Ayiti pa gen dlo, timoun ap mache toutouni, men depi kilè w konn sa? Semèn sa? An pandan moun yo lan lari a, e lè yo konnen Ayiti pa t gen dlo. Se lè yo konnen Site Solèy gen pwoblèm. Se lè yo konnen Bèlè gen pwoblèm. Pwoblèm yo te toujou egziste kote w te ye, kisa w te fè pou yo? Mwen menm m ap ba w sa k fè m ka pale. M pale youn, pase m peye DGI, m peye taks nan peyi sa a. M ka pale, m gen dwa a la pawòl. Mwen ki gen dwa ka pale, pase m kreye travay nan peyi sa a. Lè yon nèg fè de sa yo, lè m ap pale w a vin pale tou. Men toutotan w poko fè sa yo, lè m ap pale pito w tande. Pase Ayiti kisa l bezwen? Li bezwen yon peyi k ap emèje finansyèman. Kijan pou l fè l? Se pou nou retire monopoli a lan yon pakèt nèg, pou nou ouvè makèt la. Pou dyaspora ka vini. Jodi a si yon moun vin avè yon kontenè diri la a, nèg ap kenbe l nan men w wi. Kiyès ki kenbe l nan men w? Zanmi prezidan an? Ke w rele, rele prezidan an. Nèg la vin avè yon fè la ap travèse Sendomeng, pwòp nèg yo pran fè avè w. Si w goumen yo ba w bal wi. M konn moun ki pran bal pou fè wi. Enben nèg sa yo manman yo a papa Desalin a manman yo. Desalin kòmsi manman pa nou nou menm sa grenn manman nou kòmsi Desalin li menm sa l t ap fè nan peyi a la. En un mot m pa konprann paske nèg la pran peyi a pou li, li di se sèl li ki pou gen diri, sa se sèl li ki pou gen sik, sa se sèl li ki pou gen fè, spageti se youn ki genyen l, lèt se youn ki pou genyen l. Bon sa k ap pase nan peyi a? Yo pa ouvè peyi a pou lòt envestisè vini e pou kreye travay. Toutotan gen yon peyi, dayè yo vle pèp la nan mizè tou, fò m di w sa. Paske se sèl fason yo ka itilize may li pou fè l pran lari. Non mwen m pa kwè nan sa. Mwen kwè lè yon peyi emèjan, m kwè pou tout popilasyon an ka al travay, menm jan ak tout moun, pou yo ka okipe pitit yo, madanm yo, pou pa al nan mande moun, ni pou pa pou nèg al ba l 1000 goud pou l al vote, paske l gen kòb deja, se pa pou kòb w al vote, se pou pwogram ou. Men se pa pou bèl pawòl. Ebyen se la m ye mwen menm, nan kreyasyon travay. Sa sanble yon diskou elektoralis wi. Non, li pa diskou elektoralis. Ou wè lè gen eleksyon, anpil moun pale kankou. Bon, mwen menm mwen ka pale l egzanp. Marie-Louise se egzanp. M ka pale l men, egzanp m ka pale l, m ka pale pou tèt mwen. M ka pale l lè m pran Delta Airlines mete l la, yon pakèt jèn timoun avèk inifòm Delta Airlines k ap travay men se King Kino k fè l. Se doktè Victor patnè m ki fè l avèk rès zanmi m Marie Pierre Louis moun sa yo. Lè m fè l, sa se kreyasyon travay. E sa k fè m fyè. Lè m ap pase èpòt la, m ap gade yo, jantiman m lonje paspò m ba yo, lonje tikè m ban mwen. Yo pa bezwen konn, genyen k pa menm konn si e mwen. Men se bagay sa m fyè. Konbyen moun mwen bay travay nan peyi a? M se moun ki diferan konpayi isit. Sa vle di m ap chache yon mwayen, men youn nan konpayi m yo pa gen nèg ki ban m kontra non. Tout kontra al kay sektè prive wi. Mwen, mwen di ouvè makèt la pou tout moun. Nenpòt moun ka vin envesti. Fè Ayiti yon peyi ki stab, fè, ann goumen pou fè politik la retire ensekirite a, pou peyi sa yon moun ka di bon, m ka vin envesti 1 milyon, 2 milyon dola la. Jodi a, pi fò moun ki antre Ayiti, ou tande yo tiye l sou wotè èpòt la. Ou tande yo tiye l sou èskal la, l ta vin achte yon kay, li ta vin achte yon tè. Jodi a, pi fò nèg ki nan, ki jan w twouve w nan sistèm leta, epi pou nèg ap vòlè tè moun? Ki jan w senatè w depite pou ap vòlè tè? Sa pa lojik nan pyès peyi. Enben, se sa k fè nou di rebat kat la. Nou di rebat kat la, nou pa pale de Jovenel Moïse sèlman, n ap pale de tout sistèm nan. An nou kraze moul lan k ap pwodui jan de pwoblèm sa yo. Paske retire Jovenel jodi a la, si nou kite moul lan fonksyonèl, e moul lan pral rale yon lòt jwè, li mete l, epi 3 zan ankò, vle pa vle fò l ale. Kòm prezidan an li menm nou santi, nou santi li ka, li ta vle fè yon ak de sajès wi, e nou t ap bat li bravo. Pèp ayisyen, prezidan Jovenel ou ta demisyone, gade pèp la t ap fè kanaval pou ou. E premye fwa w t ap wè gen yo renmen yon prezidan. Bon wè jan yo rayi w prezidan Jovenel. Bon, eseye fè sa m di w la. Eseye demisyone pou wè si pa gen kanaval nan peyi Dayiti, moun ap pran foto leve anlè e prezidan Jovenel sove peyi a. Fè sa non prezidan Jovenel, fè yon jès non. Eske moun yo rayi Jovenel vre? Oh! Eske se rayi oubyen gon fristrasyon yo, mesye la, li pa ka delivre, li pa fè anyen. E mwen mwen pi lwen avè w. Fò m di w tou, an pasan, fò m di w tou an pasan. Mwen se konsa m ye. Mwen m santi prezidan Jovenel sibi yon ak de prejije dè lè l antre nan politik la. Prezidan Jovenel te mal prezante pa pati politik li a. Sa di yo te reprezante l kòm, kòm si l pa gen tout valè sa. Se yon nèg n ap prete yon lajan pou l al plante bannann. Ay vin non, vin eksplike bagay bannann mwen non. Se m panse si m gon nèg m pral voye kòm prezidan, depi lè m ap entwodui l, fò m entwodui l gran. Menm nan pati politik sou prejije, te gen anpil konfli anndan PHTK, wi, a misye, yon jan n pran entèl, a kote w sot a nèg tèt zo sa bagay. E Ayisyen trè konplekse, Ayisyen trè prejije. E misye sibi konsekans sa tou. E ajoute konsekans prejije l avèk pwoblèm li genyen pou l dirije, paske pye l mare l yon poto, l pa ka demare pye l. Ebyen la, vin mete peyi a nan keyas total. Madam Bonhomme, yo pa kreye richès pami nou. Se sa k fè yo pa vle nou rich, yo pa vle nou gen anpil milyon. Paske yo pa vle konfwontasyon sa, paske lajan goumen a lajan. Men, madam Bonhomme, gon jou pèp ayisyen gen pou l leve, ou te mèt te gen 15 bilyon a 200 bilyon dola, ou p ap ka kenbe sa pèp sa pral fè. Paske lè pèp la wè klè, se ou menm, menm ki pwoblèm nan. Li pral dèyè w tou. Jodi a, pèp la wè klè, yo pa egare ankò. Lontan, w te konn ap pale de yon moun, yo pa konn kilès, non. Kounye a, yo konn figi w. Y ap chèche konn kote w rete. Nèg pa ka twò pran kou, on nèg p ap ka vire anlè sèlman, non. Fò w ateri kanmenm. Sa vle di, an en mo, enben, an en mo, popilasyon konnen ke pwoblèm nan pa sèlman Jovenel. Yo konnen ke pye Jovenel mare yon kote, e kote pye Jovenel mare a, se la pye Paul te ka mare, se la pye André te ka mare, e la pye Marie te ka mare. So, an en mo, moun ki pwodui sa, moun ki gen gwo chenn sa, e se dèyè l nou ye, e se li n vle kase. E n ap ini nou pou n al ladan l. Pandan w ap pale la, Kinkino, m panse a sa k te pase 2003, 2004. Aprè le départ de Jean Bertrand Aristide, te gen gwo mouvman yo fè popilasyon kwè nan kontra sosyal. Aprè, gwoup moun sa yo, Youn kontra pèsonèl. Absoliman, wi, kontra pèsonèl, plis k'autre chose. E yo benefisye de franchiz yo. Epi, anyen menm. Sa k fè, sa k te pase an 2004 la, li pa t ka pase an 2019 la. Men se pou sa nou nan lari a la, wi. Nou nan lari a pou sa menm. Se paske nou pa vle replike sa k te pase deja. Nou wè tout, bon, li evidan ke nou konprann sa k te pase yo. Nou analize yo, nou di bon, si pou nou pran yon peyi, chak 3 zan, chak 5 an, chak 10 an pou nou tonbe nan sa, kijan nou pral pale de yon peyi k ap devlope vrèman? Gen de jenerasyon la k ap soufri. Timoun nan leve, li te wè yon pwoblèm, yo t ap pale de li. Bon, li vin granmoun, li nan pwoblèm nan. Bon, li pral mouri, l ap kite pwoblèm nan. Nou di non, n ap goumen yon fason pou nou fè moun yo wè klè sa n te fè nan tèl dat, ann korije l, ann pa pran l menm jan ankò. E se sa k fè nou gen yon lespri de tolerans, nou anplwaye anpil sajès ki fè menm lè nou ta gen pwoblèm avè yon moun, nou etidye pwoblèm nan, nou di, a, ann fè yon chita moun nan pou n gade kijan n ka rezoud pwoblèm nan. Paske li pi fasil pou moun divize moun olye yo mete yo chita pou n al yon direksyon ansanm. Nou wè depi depa Jean-Claude Duvalier an 1986, e ann pran tout moun ki fèt depi epòk sa jiska prezan, se lòbèy wi yo konn nan peyi a. Se tankou mwen menm, m pa janm viv 56 an vre. E tande m tande laj la, men m pa janm viv li. Vrèman. Paske ki bò m ta vle l, se nan peyi m, se la m pi alèz. Men m pa janm viv li. Men se sa m sot di talè a, ou gade des jeunes ki gradye INAGE, ki fini lekòl, epi ki chita avèk yon boutèy kleren dèyè pòch yo, yon sigarèt, sou yon tèt mi, nèg yo ap bay blag, epi y ap pale de sa yo te konn fè, y ap pale de tèz bò isit bò lòt bò, men nèg la pa janm jwenn yon travay. Nou di non nou menm, nou di jodi a la a, n ap pran responsablite nou an men, n ap akonpaye popilasyon an, nou pral chèche pou li, men fwa sa a fò nèg yo tande nou. E n ap fè yo tande nou. Jodi a kijan w imajine w, pandan yo di lekòl pral ouvri, pifò moun nan peyi a pa ka voye pitit yo lekòl. Ki lekòl w ap ouvri la a? Men se yon bagay nòmal pou moun voye pitit yo lekòl. Li nòmal. Eben moun yo nan yon sitiyasyon, tout bagay nèt enpòte vin nan peyi Dayiti. Pri yo monte tèt syèl. Jodi a, Sendomeng la, se youn nan moun ki voye plis bagay an Ayiti. Dayè menm pat nou fouye bouch nou sot Sendomeng. Jodi a men n ap achte sitwon ki sot Sendomeng. So, an un mot, agrikilti peyi nou an, nèg yo mete l sou jenou. Men, Prezidan Clinton li menm te ale devan palema ameriken, li te mande pèp ayisyen padon pou diri nou an, ke l kraze nan peyi a. Enben tou, gen de nèg ki pou vin mande peyi a padon pou kochon nou yo ke yo tiye. Gen de nèg ki pou vin mande peyi sa padon paske yo kraze tout bagay ki nan peyi a pou yo garanti ke nou pa janm pwodui anyen. Kote ASCO? Kote minotri? Sa n fè de yo? Kote bann izin nou te genyen ki te kreye travay nan peyi a? Nou menm sa nou di, nou ta vle Ayiti retounen pran pozisyon l nan Karayib la. Gon epòk, Madam Bonhomme, ou konn sa, nou te nimewo 1 nan transpòtasyon sik nan peyi a e kafe. Nou pèdi tout bagay sa yo. Jodi a men n ap pran sik nan lòt peyi. So, sa k ap pase nou? E lè prezidan Jovenel vini, nou santi l nan prezidan Jovenel ke nou se yon peyi ki pral retounen vè ekspòtasyon, nou pral ba yo, y ap ba nou. E nou jwenn prezidan Jovenel vin chita a menm moun k ap ba nou an. Epi l antre nan yon konpwomi avè l, l antre nan yon konplo avè l pou yo kontinye ba nou. La a nou souke kò nou. Nou di nou p ap pran sa a. E sa k fè nou mande nasyon an, ann fè yon lòt fòm de konplo pou nou fè peyi sa a Ayiti ke nou vle l ye a. King Kino est notre invité aujourd'hui. Nou ap fè poz la, n ap tounen talè. Endistri sa a, li tèlman gen gwo volim ke kèlkeswa chanjman ou fè, menm si se te 10 goud, li afekte nou enòmeman. Chak fwa n ap mande ogmantasyon salè, yo toujou di gen kesyon konpetitivite. Yo pa ka ogmante salè, si yo ogmante salè y ap pèdi, y ap pèdi anplwa. Sa mesye sa yo di pa gen anyen pou wè ak laverite. Mwen twouve ke yo manke fanm yo dega anpil, m pa konn poukisa. C'est quoi ça 0,1% comme budget à un ministère? Prezidan an s on moun ekstrèmman entèlijan, responsab, lisid. Li p ap pran okenn desizyon au petit bonheur. S on kout tèt. Président de la République en particulier, li pote tèt li devan nan bagay sa. Si li kontinye ap fè, ap gen konpòtman de surdité sa, d'aveugle sa, de cécité sa, enben sitiyasyon an kapab vin beaucoup plus grave. Prezidan an gen obligasyon pou l solisyone pwoblèm mwen. J'exige de mon président ke m te vote a, m mande l pou l fè m wè klè. Bay peyi a yon chans. Yon chans pou n chanje, yon chans pou n avanse, yon chans pou n gen devlopman. E nou kapab. Nou tèlman gen potansyèl. Votre opinion nous intéresse. À Pulsation Magazine, nous jetons un regard pluriel sur les grandes questions de l'heure. Du lundi au samedi, 7 heures du soir. Reprise, 9 heures du matin et 1 heure de l'après-midi. L'info prend de la hauteur sur Télé Pluriel, chaîne 44. C'est donc parti pour la deuxième partie de Pulsation Magazine. Jodi a m avèk King Kino, activiste politique, chanteur, entrepreneur, de son vrai nom, Lord Kino Morsa Divers. Byen di la, pa vre? Bon bagay. Bon bagay nèt. Èske w te panse t ap gen otan de moun nan mache a la? Wi, nou te panse sa. Nou te panse sa paske an Ayiti, depi w di atis, ou di moun pèp. Depi w di pèp, ou di atis. Mache ansanm. E se sa k fè, lè yon senatè bezwen al fè konnen l nan yon zòn pou l al nan poul senatè, li pran yon grenn atis. Sa fè lè yon depite bezwen vin depite, alò, lè nèg la potko depite, bezwen vin depite, li pran atis, li vin prezidan. E yon nèg pa ka al nan yon eleksyon isit pou genyen san atis. L ap vrèman enposib. Amwenske ou ta rale zam, ou fèmen tout moun yon kote, ou di si yo pa vote w, w ap tiye yo. Mizik la, tanbou a, li jwe M panse ke popilasyon gen yon amou tout an patikilye pou atis yo. Yo gen, yo wè yo lan atis yo menm jan atis yo wè yo lan yo. Dayè nou chante pou yo, e kilès ki tande l se yo menm. Pa gen moun ki ka viv san mizik, menm. Menm moun nan prizon an mande pou yo ta ba l yon ti mizik. So an un mot, nou la pou nou pote revandikasyon yo lan mikwo, sa yo di trè ba, nou di l trè wo pou yo. Nou te toujou lan manifestasyon. Atis yo te toujou la. Kato lan manifestasyon, men Kato se yon atis. Kato te toujou la. Lè w mande kot atis yo, pase moun nan betiz. E kòmsi w ta vle di m, ou gon konplèks kont nèg ki bann rara yo, ou pa konsidere yo kòm mizisyen yo menm. Non, se mizisyen yo ye, se atis yo ye, fò respekte yo. Yo te toujou. Kounye a si w mande, kote lòt atis yo, m te ka konprann. E se la yo fon grav erè. E se la nou menm nou di yo, nou pral ba yo yon leson nan sa a. Nou pral montre yo. Moun ke yo pa t pran pou atis ki bann rara ke yo nèg toujou itilize pou sòti met moun deyò yo, enben, yo vin jwenn atis parèy yo, paske nou konsidere yo tankou atis menm jan avè nou. E sesi, se sa k fè w wè, se menm dans lan, se menm chan an, li pa fè yon difèrans, moun yo konnen poukisa yo la. E pil mayo yo? Chak moun sòti a mayo pou kont yo. Mwen menm pèsonèlman, m fè petèt 2 zè tan ap chache yon mayo blan. M fè 2 zè tan ap chache yon mayo blan lakay la, paske nòmalman, chak jou m mete yon mayo blan, m pa t konn kilè l fini, kilè l pa fini, se moun lakay mwen ki konn bay sa yo. Lè m leve m pa ka jwenn, m di sa k gen la? M ap chache youn, m resi jwenn youn. Epi m mete l sou mwen, m sòti. Nou pa t distribye mayo, nou pa t gen kòb pou n fè mayo, nou pa t gen tan tou pou n ta fè mayo. Ni sa sèlman n te di, lè yon entèvyou n te fè, lè yon live, nou di si yon moun gen yon mayo, fè yon lòt moun kado l. Si dyaspora vle ede yon moun achte yon mayo, ou menm dirèkteman di l avè l pou l gen yon mayo blan. Madanm Bonhomme, madanm Bonhomme, lè nou sòti n ap gade moun yo a mayo blan, depi kote n ye a jiska prèt Dèlma anwo. Pandan ke nou pa t rale rigwaz pou te met mayo, nou pa t ba yo baton, nou pa t woule plim nan zòrèy yo pou n fè yo dous. Se just anonse n anonse. Sa di moun yo vle pase revandikasyon, yo mache a pawòl nou, yo mache a disiplin nou, yo mache a prensip nou. Dayè, nou konpòte tèt nou yon jan pou n fè moun yo konnen. Nou pa vle moun yo pran Ayisyen pou sovaj, nou pa vle sa. E yo gon pwomosyon ke y ap fè pou Ayiti, kote yo fè konnen nou se yon pèp kriminèl, nou se yon pèp mechan, nou se yon pakèt sovaj. Se pa vre. Gen de moun ki met pèp ayisyen nan yon sitiyasyon pou vin fè l sovaj. Yo mete l yon kote pou l mòde. Gon lè w mete l ap mòde w vre. Paske w pa gen dwa. Pi gwo krim ou ka fè yon nasyon, se lè l pa ka bay pitit li manje wi. Pi gwo krim ou ka fè yon nasyon, se lè pèp la pa an sekirite wi. Men se dwa w antanke prezidan pou w voye je sou moun sa yo. Anbyans bon anfan, anbyans de kanaval, men mesaj nou te vle fè pase a. Non, madanm Bonhomme, madanm Bonhomme, fò m korije l pou ou. Non, nou pa t gen yon anbyans de kanaval. Se yon moun danse, moun danse nan tout manifestasyon. Nou gen menm anbyans, menm anbyans nan tout manifestasyon, a leksepsyon, nou menm nou pa kwè nan pyès kase pyès woulòt, e nou make sure ke nou gen moun anwo, nou gen moun nan mitan, nou gen moun dèyè, k ap veye tout moun, k ap voye zye, mikwo nan men, nou target tout moun. E la m vle vini, men ou pa, nan lòt manifestasyon, yo pa gen animatè. Yo pa gen, m pa konnen, wi, men se sa. Men m pa di anyen non, m soulinye l. Bon, se sa. Li pa t ap menm bagay. A ben, jisteman. E lè nou rive o Dèlma, la se, la toujou difisil pou moun t ap fè manifestasyon yo, yo jere. Kijan nou te jere sa? M kwè te gen petèt 6 polis nan zòn sa a sèlman. Te 6 polis ki chita nan machin yo, de bra ouvè, ap gade nou k ap pase. E gen ladan yo k ap chante tou. E gen kèk wòch tou ki pati. Se pa nan zòn sa a, se pa nan zòn sa a. E m panse ke wòch la pati, se pa yon bagay ki te dire menm 3 minit. Se petèt kèk moun, bon, gen dwa tou se yon wòch ki woule nan mòn nan ki tonbe, paske moun yo te tèlman sansib. Nenpòt ti bagay, se yon ti branch bwa sot tonbe anlè, yo panse se yon moun ki lage l wi. Y ap tonbe voye wòch dèyè l wi. So, an yon moman, diférans ki genyen, pandan 3 minit sa ap pase a, nou metrize l. Cha nou an pa janm kanpe. Nou pa janm kanpe, nou di chofè pa janm kanpe, w ap mache menm jan w t ap mache a. E nou di moun yo sispann. Lè ti nèg, ou konnen se jèn yo ye, yo vin eksite. Nou gen moun nan cha k kouri desann, k al di yo tanpere, e yo tout tanpere yo vre. Nou kontinye san pwoblèm. E wi, te gen yon ensidan, gen yon bal ki pati. Nou pa ka akize se yon moun ki tire yon kònè ou yon lòt kònè, nou pa t wè l. La, sa pa depatman pa nou. Men, petèt tou, petèt te ka gen yon moun tou nan manifestasyon ki gen yon zam sou li, m pa konnen, m pa ekspè nan zòn sa a, ki ka ap ranje l sou li pou bal pati. Paske, kounye a, se petèt moun DCPJ, m pa konnen kilès, se envestigatè, ki pral gade lè yon bal pran yon moun nan pye konsa oubyen konsa, konsa, kote l sòti. Men, m pa kwè vrèman te gen yon moun ki te target manifestasyon an pou tire sou li, pa t gen sa. Ok. Èske nou te gen apreyansyon kanmenm lè n ap fè manifestasyon an, nou di kèt nou pral gen anpil moun, nou wè pwoblèm ki konn genyen nan manifestasyon, epi nou kòmanse Chandmas, nou fè menm pakou tout lòt manifestasyon yo fè a, epi n al Petyonvil, nou redesann, lè w ap gade foul la lali, vrèman san pwoblèm, men o depa, menm lè pli optimis yo pa di, Nou pral gon foul pou n jere la, fò n fè atansyon. Bon, nou te konn sa, nou konnen nou pral sòti masif. Nou te konn sa, Madam Bonhomme. E sa k fè nou remèsye Felder avèk Ton Jeff. De nèg sa yo ki mobilize twoup yo. Nou pa egare, Madam Bonhomme. Ki mobilize nou, mobilize twoup nou. E de nèg sa yo kòm moun responsab, nèg sa yo pa vle kas, paske nèg sa yo se endistri mizik la yo fonksyone. Se sa k biznis yo. E se biznis yo k nan lari a ki nou menm atis yo. E nèg yo di non la yo pa ka kite n pou kont nou, fò yo jere avè nou pou make sure ke n pase byen. Sa fè nou te gen de diferan gwoup de motosiklèt ki la avangad, nou te gen de diferan gwoup nèg ki nan mitan. Lè Leyèz yo, manifestasyon an koupe an 5 a 6 mòso, nou kominike a lòt moun, nou mande kote tèt la ye, yo di men kote l ye. Nou gen de moun ke nou voye ale ki pou garanti nou ke tèt la ap pase dous. Men youn nan pi bèl bagay, dlo manke sot nan zye m, lè n ap pase bò Petyonvil, bò simityè a, n ap gade machann yo k ap danse, n ap gade machann yo k ap revandike. E se sa n te vle. Madanm Bonhomme, m wè machann fresko k ap vann fresko. Madanm Bonhomme, sou pakou Dèlma, m wè moun ki vin ak dlo avèk glas, y ap di moun yo vide ti dlo nan tèt yo, y ap vide nan tèt yo pou rafredi yo. Sou tout pakou a, moun kanpe avèk dlo, y ap voye pou moun yo bwè, sachè dlo. Sa vle di li montre ke Ayiti te ansanm. Li montre Ayiti vle yon bagay, Ayiti vle al yon kote, Ayiti ap revandike. Kòm nou te di nou se sovaj, non nou pa sovaj. Jodi a n ap montre w nou pa sovaj. Fwa sa si w pa tande nou, a fèk gade w. Ok. Ou di si prezidan li pa tande rezon an kèlke sòt, chak dimanch l ap nan lari a? Oh. Sa depan de prezidan. Si prezidan vle peyi a rilaks, se konn sa pou l fè. Men nou menm nou pale a prezidan deja, nou pa nan kont a prezidan, prezidan konnen nou pa nan kont avè l. Mwen m di w sa, nou pa pè di sa. Gen de moun nan ekip nan se zanmi prezidan yo ye, nou pa gen kont a prezidan o nivo pèsonèl. Men konnen n ap pale de peyi, m pa pale de Kinkino. M pa pale de mwen, m ap pale de peyi a. E nou mande prezidan an fon ak de sajès. Nou pa rayi prezidan, nou konprann, okontrè se pwoblèm prezidan nou konprann, ke l non pwoblèm la, nou di l wetire kò l ladan l. Kijan w wè ale prezidan? Bon la, se yon dyalòg pou l fèt kanmenm wi. Afè de nèg di w pa pale a lòt, sa di pa pale a lòt la, peyi pa fonksyone konsa non. Fò nou chita, nou konn sa n ap fè. Nou pa ta ka di prezidan an rale malèt ou, epi nou pa konn kijan l ale, epi demen maten dechoukaj, moun ap boule kay moun, nèg k ap fè revanch ap fè revanch. Non, nou pa nan dechoukaj. Nou pa kwè nan sa. Nou menm, nou pa kwè nan sa. Nou pa vle pyès moun al boule kay pyès moun. Nou pa vle pyès moun al dèyè asasine pyès moun. Nou pa vle pyès moun al boule machin pyès moun. Respekte byen moun. Moun nan travay pou li. Se dwa moun nan pou l PHTK, se dwa moun sa pou l OPL, se dwa moun sa pou l Lavalas. Ou pa dwa gen prejije kont li. Tout moun gen dwa viv. Peyi a e pou nou tout. Peyi a pou ni Lavalas, ni OPL, ni PHTK, l pou tout moun, ni opozisyon, l pou tout moun. Gen de moun se yon pwofesyonèl li ye. L ap travay nan gouvènman Jovenel la, men sa pa di pou otan l oblije yon Jovenel. Sa pa di pou otan tou l oblije PHTK. Bon, e menm lè l te yon PHTK. Men se tout dwa l. So nou menm, nou pa lan la chasse aux sorcières, nou pa lan sa. Nou respekte tout moun, tout moun gen dwa viv, peyi a se pou tout Ayisyen, nou vle tout moun respekte moun. Ou gen dwa pa dakò avè l. Ou gen dwa, e pou sa lajistis, se pou nou ranfòse lajistis, ke lajistis fè responsabilite l. Men mwen m pa jij, m pa lajistis. Ki dwa m gen pou m di yon moun al boule kay yon moun pase l te Lavalas, oubyen pase l te PHTK, oubyen pase l te lòt pati politik? Non, fò nou respekte moun. Tout moun entelektyèl se ayisyen, e ke apati de prezidan Jovenel pran desizyon l pran an, enben desizyon l pran an ap bon pou tout moun, enben nou pa gen pou n al chase pyès moun. Ok. Gen 3 komisyon ki an plas la. Gen o nivo de lopozisyon, gen yon komisyon de pasasyon de pouvwa ki enstale semèn dènyè la, ki ap travay, jisteman, epi prezidan an monte komisyon pa l, paske li espere gen posibilite pou yon dyalòg fèt kanmenm, pou gen yon sòti de kriz, men tout opsyon yo sou tab la. Epi, 107 òganizasyon sosyete sivil ki, yo menm yo di, yo mande pou prezidan ale, yo mande pou palman ale, depite, senatè, epi yo ofri yon pasrèl, yon pon, pou ke lè prezidan an ale, yo kapab mete an plas yon gouvèneman de sovtaj nasyonal. Se sèl gwoup moun ki li nòt nou an byen, wi, moun sa yo. Nòt atis yo, yo li nòt nou an byen, wi. Ok. Se sèl yo menm petèt m wè ki konprann. Wi, se yo ki konprann nòt nou an, paske nou di sa, nou di sa ladan l. Li evidan ke nou pa ka mande pou yon prezidan ale pou l ta just leve l pran malèt li ale pou l al gon peyi nan kouri. Aprè sa, w tande dechoukaj. Non. Fò se de bagay byen planifye. Paske menm moun ki ta vle prezidan ale a, fò nou konnen nou gen responsabilite pou nou pwoteje pèp ayisyen. E m dakò avè yo. M wè plizyè komisyon, men youn nan bagay m ta sijere komisyon yo, ouvè kad la. Ouvè kad la, e pa pran l o nivo pèsonèl, sòti gwoup k ap jere yon bagay. Non, pa fè l konsa. E kominike a tout moun, chita tout moun, e gade kijan nou, ansanm, ka sòti Ayiti nan enpas li a jodi a la. Pa ka fè yon sèl komisyon, pa egzanp, piske. Mwen menm, mwen te pwopoze sa. M te pwopoze ke fè yon sèl komisyon. Nou pa gen pou yon komisyon prezidansyèl, yon komisyon opozisyon. Talè legliz pral fè komisyon pa l. E si yo anmède n, n ap oblije fè komisyon pa nou. Paske se yon komisyon sèlman k ap fèt nan peyi a. Alafen, nou di yo, non, ann pa fè l konsa, ann monte yon sèl komisyon, e komisyon sa li menm, se yo k ap kominike a prezidan an, se yo k ap kominike a opozisyon, y ap kominike a legliz, y ap kominike avèk òganizasyon entènasyonal, y ap kominike avèk atis yo, e la, n ap brase yon ide pou n gade kijan nou ka fè yon sòti, sòti nan kriz sa n ye la, avèk mwens kas, mwens kas, mwens pwoblèm. Ok. E daprè ou menm, poukisa prezidan, malgre tout sekous sa yo, li toujou an plas? Bon, gen nèg ki konsa. Gen nèg ki konsa, sa di, bon, mwen menm m ta sijere prezidan an pa fòse. Pa fòse paske pèp sa a gon lè l rive, li ka tounen yon machin san fren. E nou menm la, sa n ap fè atis yo, n ap eseye wè si n ka kenbe la fren an. Paske nou gen entènasyonal la, nou gen envestisè atravè lemonn ki ta renmen vin envesti pou kreye travay nan peyi a, pou yo jwenn travay. Pou yo jwenn travay. Men kounye a, l depan de prezidan an. Prezidan gen yon responsabilite a asime. Si prezidan ta vle, se lan tire, se lan goumen, se lan kout zam, se lan jan de bagay sa yo, ebyen m ap di prezidan, ou pral lan move wout la. Pran yon desizyon pou l pa rive la. Men gon lè k rive, pèp ayisyen ap oblije pran lanmen. E jou sa a, menm nou menm atis yo, nou p ap ka di yo anyen. Ok. M wè atis yo gen yon slogan, lage pye w. E si ale prezidan pa ta depann ke de li menm sèlman? E si ta gen lòt gwoup ki kenbe pye l? Se la pye a mare a. Men li menm li gen dwa pa ka lage l. E men prezidan pa ka lage l, di ke li pèp la vin kase chenn nan pou li. Men nou mande l sa deja wi. Li senp wi. Mesye, m p ap kapab ankò non. M p ap kapab ankò. Prezidan pa ka panse pou yon ti gwoup nan sektè prive. Fò l panse pou tout Ayisyen. Fò sektè prive a tou. Fò yo kòmanse panse pou popilasyon an tou. Nou pa ka fè lajan sèlman avè yon popilasyon. Jodi a nou pa gen yon bon lopital. Jodi a nou pa gen bon inivèsite nan yon peyi. Pou se Sendomeng ki se vin ba nou bon inivèsite nan peyi Dayiti, men sa se tris. Nou chaje ak pwoblèm. Jodi a si w gen yon pwoblèm nan lari a la a, se Bènamiz pou w ale. Men lè w rive Bènamiz, anba tèlman gen moun, moun kouche atè. Se pa ti pwoblèm. E se sa nou rele lopital yon peyi. Bondye fè n te gen Bènamiz. Si n pa t gen Bènamiz, sa k t ap pase nou la a? Gade eta lopital jeneral. Moun nan ap rele sou kabann, lòt la ap fè zong li li menm. Maladi ap rele sou kabann, woy, woy, lòt la kanpe a telefòn li menm, l ap gade, yo konn bagay yo konn gade isit, m pa konn jan l rele, medam yo konn gade. Feyton, feyton. Feyton, l ap gade feyton. Non, si nou gon peyi pou nou konstwi, fò nou tout asime responsablite nou. Sè jou si gen anpil moun k ap entèveni nan kriz la ki entèpele etranje a, entèpele blan, entèpele Etazini, ann di l. Èske se letranje vrèman ki kenbe Jovenel Moïse? Bon, m pa konnen, yo gon pati politik isit ki rele Core Group. Se premye peyi m wè anbasadè rini yo fòme yon pati politik nan yon peyi epi y ap deside pou peyi a. Mwen m pa wè sa Etazini, m pa wè l an Frans, m pa wè l nan pyès peyi. Se sèl Ayiti yo pran moun yo fè sa yo vle avè l, yo fè sa avè nou lè yo vle. Jodi a la nenpòt bagay moun nan pral, bon, moun nan pral gen yon ti bout bagay li fè, m pa konn sa l te ye, se yon ponp oubyen yon bagay, li bezwen anbasadè ameriken, anbasadè ameriken vin avè l. Li bezwen anbasadè de Frans vin avè l. Li vin fè kisa? Vin fè kisa? Se pa anyen serye n ap regle nan yon peyi, tanzantan yon anbasadè vin kanpe avè w pou fè moun, non e pou fè moun pè, kòmsi lè l gen anbasad de Frans ak sou kote l, lòt moun ap pè pale avè l pou pa cancel viza. Ki mele moun, ou pa ale an Frans, ou al lòt peyi, pa lòt peyi moun ka ale. Al an Afrik, poukisa Ayisyen pa menm kòmanse al an Afrik? Sa k gen pou Etazini pou ale tout tan an? Anvan moun nan pè viza l cancel. Kisa k gen ou pa pale anbasadè a? Anbasadè a se yon anplwaye li ye wi, yon anbasad. Ou gen dwa pale avè l wi. Pa gen moun ki rete avèk anbasad amerikèn, ni anbasadè, ni anbasad fransè. Nou pa rete ak pyès moun. Men se nou menm Ayisyen tou ki pèmèt yo antre nan bagay. Non men fò nou ouvè zye pèp ayisyen pou yo konnen ke anbasadris la pran machal. Bon m ta prezidan Dayiti kòmsi pou anbasadè ta pèmèt ou rele m nan telefòn w ap vin wè m nan pa ki dwa pou fè bagay konsa. W ap pase pa afè etranjè. Ou gon fòm pou pase. Èske anbasadè ayisyen ka oze azade l rele, m bezwen pale avèk Donald Trump wi, li p ap kapab. Men poukisa lè nèg vin Ayiti yo fè sa? Men yo menm tou yo pa respekte nou, paske nèg isit pa respekte tèt yo. Nèg yo pa respekte tèt yo. Si nou vle fè yon peyi serye isit, fò nou respekte Ayisyen e fò yo respekte nou e fò nou fè yo respekte nou. Gen de bagay m wè y ap fè isit ke yo konnen yo pa gen dwa fè. Yo konnen yo pa gen dwa fè l. Men yo fè l kanmenm, paske yo konnen yo ka fè Ayisyen an pè. Anvan anyen, m ap koupe viza, epi wè tout nèg ap ranpe tankou koulèv. Non! Fò nou rechita sou dyalòg la. Paske se ka pati de dyalòg la, nou ka anile pwoblèm sa yo. Mwen menm mwen toujou di sa, e m di l nan plizyè radyo, sa t ap fè m plezi yon lè pou m wè prezidan Aristide chita tout ansyen lòt prezidan yo, mete pwoblèm yo de kote pou n rezoud pwoblèm peyi a. Sa t ap fè m kontan m wè n gon klèb prezidansyèl ki gen tout prezidan nou yo, nou wè y ap jwe gòlf ansanm, nou wè yo chita ap jwe domino ansanm, nou wè nèg yo ap diskite, yo ap di men kote feblès mwen ye, men kote m te fò. Se de bagay nou ta renmen wè. Jodi a la, pati politik sa a kanpe, PHTK di l p ap pale avèk Lavalas. Lavalas di l p ap pale a PHTK. Men kote n prale? E pa de yon peyi, e pa yon peyi n ap dirije. E pa de Ayiti n ap pale. Gen lè se yon klèb apa nèg yo ap pale. Li pa ka konsa. Li pa ka konsa, senatè sa a di, pliske lòt senatè, senatè Lavalas ye, li p ap pale avè l. Lò sa e senatè PHTK, nou p ap pale avè l. Non, li pa ka kontinye konsa. Fò nou antre nan dyalòg la. Fò nou chita nan dyalòg la. Se sèl nan dyalòg la, nan chita youn a lòt, diskite youn a lòt, ke n ap jwenn solisyon a rezilta ke n ap chache a. Kijan pou n konvenk etranje a, bon, pa Jovenel Moïse la, fò n ta tounen? Mwen konprann trè byen. Nou gen yon pwoblèm de kredibilite, nou konn sa deja. Mwen menm pale anpil moun nan entènasyonal la, ki di, men Kino, tande, ann di Jovenel ale demen, sa k ap pase? Li di, èske n ka lage peyi a nan men menm moun ki nan sistèm nan Jovenel, menm moun ki fè Jovenel sa l ye la? E se petèt yon bagay yo pa t jwenn, yo retounen. Kounye a yo vle pran tout gato a pou kont yo, pou yo separe l yo menm, pou se yo k ap tranche gato a, olye kouto a nan men Jovenel, yo fè sektè prive a. Nou tande tou sa. Men nou di yo peyi Dayiti gen moun toujou. Li gen moun toujou. E se sa k fè nou te konseye tout moun. Nou di l nan radyo, nou di l nan social media. Si n ap fè monte yon gwoup moun, rasanble yon gwoup moun ki pou mennen n vè yon dyalòg pou yon depa pezib, nou di chwazi de moun serye. Pa chwazi moun ki gen dèt politik. Antre nan sosyete a, pran de grenn moun ki pa janm nan anyen k pa sa, de moun ke moun respekte, e lè yo tande se yo komisyon an, epi yo mete pèp ayisyen an konfyans. Men, m pa gen anyen ak Kaplim. M pa gen anyen ak Kaplim. Mwen gen admirasyon total pou Kaplim. Pou KP, l konn sa. Pou sa misye pase pou mwen ki chita la a deja. Men, m pa baze sou sa sèlman pou m ta di KP, ou pa ka fè pati de pwoblèm nan epi w vle rezoud pwoblèm nan. Fò KP aprann fè yon ti rekil. Paske KP gen plis pou l pèdi ke l genyen. Sa sèlman l ka genyen, l ka gen lajan anplis. Men notoryete e non KP genyen an, li ka pèdi l nan minit la. Paske, m pa ka, ou pa ka te fè pati de sa a deja ou vin premye minis, epi ou tounen ankò, se kòmsi tout nèg ki vin chita la, otomatikman yo te fin chita, kon yo pral met minis, se yo pral rele. Non, gen de moun serye e valab. Si nou vle yon bagay serye fèt, rale jwè sa yo, rale zèl kat sa yo. E lè sa a, sosyete a, pèp ayisyen, etidyan yo, petro challenger yo, moun nan dyaspora yo ap di non, misye chwazi Jean. Jean pa t janm nan pouvwa, Jean pa t janm nan manje kòb Petro Caribe, Jean pa t nan pouvwa Martelly, li pa t nan pouvwa Aristide, li pa t nan pouvwa Préval, se de moun serye nan sosyete a, moun sa yo kredib, nou kwè nan yo. Men jodi a, yo prèske pa kwè nan regwoupman prezidan fè la a. Chak moun yo gade, yo di, oh, misye te fè tèl bagay. Oh, madanm sa te fè tèl bagay. Non, prezidan ankò pèdi kredibilite l. E komisyon opozisyon an li menm? Bon, komisyon opozisyon, m pa konn tout moun ladan l, vrèman. M pa konn tout moun ladan l, m konnen majistra, ki te majistra Petyonvil. Lydie Parent. Lydie Parent, mwen konn Leti, ki te nan Breakfast e ki te nan radyo RSF. Men mwen menm ankò m ap retounen di menm bagay ke m te di pou komisyon prezidan ak komisyon opozisyon an. M ta di yo, tou lè de, ankò, chwazi de moun ki pa t janm fè pati de sistèm nan, ki gen yon minimòm de kredibilite devan sosyete a e devan pèp ayisyen, lè se y ap panse tout bon vre n ap fè yon bagay serye. Gwoup pa w la, li rankontre deja a lopozisyon? Non, nou pa rankontre a lopozisyon. Nou poko rankontre a pyès moun. Nou kwè nan dyalòg, tout moun ki vle pale avè nou, n ap chita pale avè yo, n ap di yo sa n gen nan tèt nou. Si laprezidans mande pou yo chita pale avè nou, pou yo tande nou, nou pral di prezidan egzakteman sa n ap di nan lari a, nan figi prezidan. Si opozisyon an chita pale avè nou, n ap di opozisyon sa n panse. Paske nou pa ret ni a youn, ni a lòt. Tou senpleman, nou ta renmen peyi sa a, nou ta renmen Ayisyen viv ansanm, nou ta renmen yon lòt Ayiti, e pou sa n ap goumen. Ok. Yo pa dwe gade nou menm nan regwoupman datis la kòm dè zopozan. Sèlman nou vle prezidan an ale, Jovenel Moïse, epi aprè kòmanse ouvè wout pou chanjman? Nou se opozan, madam Bonhomme. Nou se opozan a mizè. Nou se opozan avèk sitiyasyon ke degelas ke n ap viv jodi a. Nou se opozan a krim vyòl nou wè k ap fèt nan peyi a nan moman an. Nou se opozan a tout sa yo di nou yo t ap fè pou nou ke yo pa fè pou nou. Tout pwomès yo te ba nou ke yo ba n manti. Nou se opozan politik. Wi. Men nou menm, nou pa opozan yon pati politik ki opoze avèk yon gwoup paske nou menm nou vle pran, nou vle pran Leta an men, oubyen nou vle se nou menm ki pral fè pati, ki pral mete minis, ki pral mete direktè jeneral. Non, e pa la n ye. Nou di ke nou vle yon sistèm fyab, respektab, kote gen de moun nan sosyete a, peyi a gen moun toujou ladan l. Nou refize pou ekip vagabon kenbe moun sa yo lwen, paske yo menm yo pran politik la kòm yon biznis. Nèg la medsen, li pa janm travay nan yon klinik yon fwa. Men l vle ret nan politik la. Nèg la avoka, li fè tout tan sa lekòl ap bat bèt. Li pa ret, li pa vle ret ladan l. Li vle depite oubyen senatè oubyen li vle vin prezidan. Men se nan politik la pou l fè richès li, nan politik la pou l fè lajan l. Nou di non, nou ta renmen gen yon peyi, lè nèg la medsen, li ka al travay lopital, l ap byen touche e l ap bay popilasyon an swen. Nou ta renmen nèg la, lè l avoka, li pa itilize avoka a ni pou l fè kontrebann a jij pou al vòlè tè moun, ni pou al anmède tè moun, men li se yon avoka k ap defann moun, k ap fè lajan, l ap viv nan peyi l. King, kidonk kisa ou reponn a de moun ki di a sa son yon sipèb platfòm pou King Kino pou pwochèn eleksyon. Gen lòt moun tou wi, men kòm se ou menm ki devan m nan, m site non. Kisa w reponn a sa? Bon, yo al trè twonpe yo nan sans sa a, men a leksepsyon, yo p ap ka fè sa yo vle ankò. Paske nou gon vwa. Yo p ap ka fè sa yo vle ankò. Ni yo p ap ka vin foure men yo nan panye a pou yo rale yon atis, mare kòd nan kou l tankou kabrit, di al fè bè pou moun sa wè m, epi leve men m wi, epi yo sa wè m, epi mande yo bat bravo pou mwen, pou m depite senatè. Nou p ap kapab. M tande Ti Joe Zeni di. Mwen di nou sa klè, nou p ap kapab. Pli jamè li pa pral. Pli jamè, nou p ap kapab ankò. Paske nou òganize nou fwa sa a. Pa gen nèg k ap vin itilize nou pou enterè pèsonèl ou. Si w ap itilize nou se pou enterè peyi a, enterè nasyon an. Depi n pa wè pèp ayisyen, nou pa gen nasyon ladan l, w ap pou kont ou. Jodi a nou pa gen pyès, men pyès enbesil nou pral leve pou n di pèp ayisyen met misye ni depite, ni senatè, ni prezidan pou nou. Sa p ap fèt ankò. Ok, men èske ou ekate posibilite ke ou atis gen dwa vle kandida, depite, senatè, majistra, epi nou push li? Non, nou respekte sa. Non, atis la ap chita, n ap gade pwogram li, n ap gade si se yon bagay ki fyab, nou pral gad kredibilite atis la, n ap gade èske atis la se te yon atis pandan tout vi l, li te mennen yon vi dwat e pwòp e onèt, èske se yon moun nou ka konte sou li, nou pral gad vi familyal li, nou pral gade kanè bank li, paske jodi a la, nou pa ka pran yon nèg ki pa gen yon goud labank, epi yon sèl kou l bezwen vin dirije yon peyi. Nèg la pa janm administre anyen, li pa janm fè yon batèm poupe. Nèg la pa janm gon ti magazen, yon ti boutik, li pa janm gon bak fritay ke l ap administre, epi l vle vin administre vi pèp ayisyen. On sèl kou l te wè n pa gen dlo, on sèl kou l wè marengwen ap manje n, on sèl kou l wè se te sou lanmizè, on sèl kou l wè krim. Men tout moun, tout Ayisyen konn sa deja, e pa ou pou vin eksplike nou l. Nou vle gade kisa w fè deja nan sosyete a, pou sosyete a, kisa w reprezante antanke endividi, o nivo familyal. Lè sa a, nou gad pwogram ou an, nou gade si se yon bagay ki fyab. Lè sa a, n a deside kòm yon gwoup kisa n pral fè. Kijan w jere pwoblèm atis genyen avèk atis? E bon, fò m pale de Mathias, pa egzanp. Nou soti yon nòt, li soti nòt pa l, epi paske li estime nan gwoup la gen moun t ap laloz. Èske nou ka jere sa? Wi, nou ka jere l. Mwen jere gwoup la a de bagay. A sajès, anpil sajès. Mwen jere l tou, paske mwen itilize de zòrèy Bondye ban mwen yo, pafwa m fèmen bouch la, se yon sèl bouch m genyen. M fèmen l, m ouvè de zòrèy yo pou m tande de son klòch yo. E pou m analize, pou m kote m prale. Mwen jere l paske m gen yon lespri de tolerans. Ou ka di yon bagay 15 fwa, 25 fwa, m tande l, m revire l, m pale a lòt moun, m tande. Mwen jere l tou paske m tande konsèy. E sa k fè menm nan entèvyou sa m pwouve sa, m mache ak tout konseye m yo, e m pa al fè entèvyou pyès kote san yo, fò m tande yo. Paske yo menm y ap tande lari a pou mwen. Yo menm yo gen de bagay y ap tande. So, en un mot, li pa fasil pou met mizisyen ansanm. Se pa yon bagay ki fasil, Madam Monod. Men, pou m al sou Matyas, li menm, nou pa gon pwoblèm ak Matyas. Nou gon pwoblèm avèk konpòteman Matyas. Mwen menm m pa konnen si paske m leve lan koral, m leve legliz, ke m gon amou tout an patikilye pou gwoup. Sa di m kwè lan mouvman gwoup. Men, ann di Matyas pa t kontan de yon bagay, men l te ka diskite avè nou. Madam, se mwen menm ki rele Matyas, ki di Matyas, men sa n ap fè, m ta renmen w patisipe ladan l. Paske nou pa gen eksklizyon nan sa n ap fè a, e tout moun nèt gen dwa bay sa k nan tèt yo ladan l. Nou gen randevou a Matyas lan demen. Chak lè n gen randevou Matyas di n lari bloke, men gen moun ki sot pi ba kay Matyas, ki pase tou pre kay Matyas, ki vin nan reyinyon. Sa pa di lari pa bloke. Mwen menm m ka di w klè, Matyas te gen yon bagay dèyè tèt li, li vin jwenn yon gwoup, petèt, sa k te dèyè tèt li a, wè l pral fèt nan gwoup la, e nou anpil, li pa vle nou gentan pran devan al fè l. Nan demen n gen randevou a Matyas, se rete n rete n tande sou Zenith, Matyas tonbe joure nou. Pa gen moun ki anyen. Mwen wetire Matyas sou fowòm nan pou rezon senp. Se paske mizisyen trè emosyonèl. Aprè sa Matyas fin fè yo panse son kout kouto lan do yo. Paske yo pa tap fè yon bagay kont Matyas. Yo te vle fè yon bagay ak Matyas menm jan ak tout moun. E lè mizisyen an, mizisyen emosyonèl, lè l emosyonèl l ap di w sa k nan panse l. Pou evite moun k ap pran odyo moun, menm jan Matyas fè pran odyo distribye, nou di ke Matyas gon disiplin ke l pa genyen nan sans sa, ban m pwoteje Matyas. Mwen retire Matyas sou fowòm nan pou m pwoteje Matyas. Paske kote nou ka di lòt nèg sou fowòm yo tanpri pa di anyen paske li ka ale, men Matyas sa yo di an nan gen yon lous kanon, li te gentan gaye deja, e nou di ann pwoteje ni Matyas, ni gwoup la, e mwen m ekri l e m pral montre w li aprè entèvyou a. Pou wè nan ki nivo mechanste yon nèg gaye. M pale jantiman avè l, mwen di Matyas, m ap retire w, se mwen k retire w sou fowòm nan paske m pa ta renmen gon altèkasyon antre ou menm a nèg yo pou l al fè plis bri lan medya paske y ap chache pou yo divize nou. Men m pa retire Matyas nan gwoup la. Èske Matyas te patisipe nan diskisyon pou n kapab soti nòt la? Paske sa l eksplike, se ke se yon nòt nou jis voye ba l siyen. Matyas mennen nou egzat kote, egzakteman kote nou ye la a, lan sa n ap fè la a, Madam Bonhomme. N ap pale de li, paske m rete kwè, E si e pat sikonstans sa a, nou pa t ap pale de Matyas la a. Sa vle di, se privilèj sa a Matyas itilize sou estrateji ke l fè la a pou non l ap site tout kote, pou tout moun ap pale de li. Ban m repete pou ou, Madam Bonhomme. Nou fè yon bagay pou tout moun ak tout moun. Matyas di n l ap voye siyati l nan 2 minit. Se pa si l te konprann nòt la. Nou pa janm tande l ankò. Nou rele l, nou pa tande l. Nou tande l sèlman nan radyo Zenith nan demen maten. Men pou nou menm ankò, nou di Matyas, bòn chans. Sa sèlman n ka di l, bòn chans. Men nou menm tou nou ta ba l yon konsèy. Nou ta di l, si l vle gen yon fiti nan politik, pa al nan chemen sa a. Pa al nan chemen sa a. Resezi l. Paske l ap bon pou li. Men tou, jou Matyas bezwen nou, l ap jwenn nou. E n ap la pou li. Paske nou p ap kite yo divize nou menm jan yo divize politisyen yo. Gen de non, wè m di atis ki, depi gen yon mouvman de ce genre ki toujou la, m vle pale de, de, Ban m yon egzanp, ban m yon egzanp, si w vle. Tonton Bicha, pa egzanp, nou konnen l ap soutni Jovenel Moïse, m wè anpil chout ap fèt sou Tonton Bicha e ces derniers temps par des artistes ki yo menm te nan manifestasyon yè la. Men èske ou konnen se yon dwa atis la genyen, ke nou respekte nan gwoup la? Si yon atis te nan yon sitiyasyon, te nan yon pozisyon, e fò w fè yon ti poze. Paske nou di, nou pa gen eksklizyon, nou di tout moun vin jwenn nou. Men Tonton Bicha se atis, nou pa ka kite l deyò. Men yon nèg pa ka sot kote w sòti pou di Bicha p ap ladan l paske l te nan Martelly nan 10. Non, ou pa ka fè l konsa. Sa se chwa o nivo pèsonèl. Si Tonton Bicha vin jwenn nou, se paske li petèt konprann ke li te ede yon bagay ke l wè l pa mache, li vin chita avè nou. Menm jan ak tout lòt moun yo. Men se te dwa yo. Èske m ka di yon nèg pa byen avèk prezidan? Non. E m pral ba w egzanp. Nan gwoup nou an, nou di ke nou pa vle rankontre a ni opozisyon, ni prezidan, paske nou poko pare pou rankontre a moun sa yo, paske nou menm nou poko konnen an gwoup kisa nou pral fè. Bon, nou rete, pandan m chita Arizona lakay mwen, nou tande, gon moun ki di nou men gen 4 mizisyen nan gwoup nou an ki nan Palè Nasyonal. M di, sa w di m la a, wi. M di, ou serye? Li di m wi, apa yo la, li di m gen foto wi, m ap lage, m di woy, pa fè sa, poko fè sa. Si w fè sa, ou pral bay moun nan social media ki bezwen zen, paske yo pi bezwen zen an ki bagay enpòtan an. M di pa fè sa, l ap frajilize gwoup la. M di paske mwen m gen yon responsablite pou m kenbe gwoup la entak. Moun nan pa fè l. E nou pa janm monte pou n site non moun ki te ale yo. Nou pa janm fè sa. Nou pa diskite ak moun ki te ale yo? Wi, nou diskite avè yo. E yo di nou wi, yo te ale. Nou pa mande yo sa n t al fè. Paske kon w mande sa w t al fè, bagay ka gate nan men w. Nou di yo, yon sèl bagay nou di. Nou di, konsèy nou te ka ba ou, nan konjonkti politik nou ye la, sitiyasyon politik nou ye la, nou pa panse se te yon bon, se te yon bon bagay. Non sèlman li pa te yon bon bagay, ou frajilize mouvman n ap fè a. Paske yo ka panse se nou ki te voye w nan palè, tandiske se pa nou menm. Se chwa pa w. W al wè zanmi w. Gen nèg nan gwoup la, si l byen avèk Jovenel, li vle al wè Jovenel, men se zanmi l, m ka enpoze l al wè l. Gen nèg nan gwoup la, se zanmi Martelly, li vle al wè Martelly, men se zanmi l, m pa ka enpoze l al wè l. Men gwoup la, nou gen yon prensip, e se yon sendika n ap fòme pou tout atis ak tout atis. Men o nivo pèsonèl, atis la gen dwa fè sa l vle. Men otomatikman, m tande nèg yo t al chèche kòb la nan palè. Non, kèl ide! M pa janm al nan palè. Kote moun nan te wè m nan palè? Men moun yo renmen sansasyon. Jodi a se mwen ki sansasyon an. M pa gen pwoblèm. Men fò m di w tou madam Bonhomme, de paske se mwen menm, se pa mwen ki inisyatè bagay, men paske se mwen menm yo gade kòm moun ki pi gran. E pa se m pi gran wi. Gen lòt moun ki pi gran pase m, tankou Larose ki nan gwoup la. Gen Tinès, System Band ki pi gran pase m. Men m pa konnen, paske mwen menm a 56 an, yo nèg yo di m bon King nan, ou pa nan vi mizik la tout tan, ou se yon nèg ke atis renmen, ou byen ak tout atis, yo di pran chaj. E pa se m pran chaj pou nou pran m kòm mango, chak lè n bezwen voye wòch, se mwen l voye l non. Nou konn kot palè nasyonal y al voye wòch andan wi. Bon, imajine yè pa egzanp, Martelly c'est un provocateur né e ke l te vin monte sou cha, sa k t ap pase? Bon, Martelly se yon pwovokatè, pèp ki te la e pwovokatè wi, de pwovokatè t ap rankontre, Martelly t ap di, e t ap vin avèk sa l gen pou l di, si l bezwen pale n t ap kite l pale, nou pa gen pwoblèm sa yo. Epi pèp la bezwen pale, n ap kite pèp la pale, Martelly ap tande pèp la, pèp la ap tande l. E m rete kwè pèp la t ap di la wot vwa sa yo bezwen. Osi senp ke sa. Men nou menm, nou pa pou kas, nou pa moun, nou pa la pou moun chase moun. Se pa, nou pa, nou gen yon lespri de tolerans ekstwòdinè. Men tolerans lan gen yon limit tou. Si Martelly, Martelly pa t ap ka itilize mikwo nou pou l di betiz, ni joure manman Liliane, ni joure Jean Mona, sa inakseptab, e nou t ap fèmen mikwo a sou li. Paske la se nou k gouvène sa. Sa ye a se nou atis yo k gouvène l. Se pa Martelly, se pa PHTK, se nou. So, en un mot, Martelly gen dwa, menm jan ak tout moun vin nan manifestasyon, l ap vin bay doleyans li, men pèp ayisyen an tou, t ap tou pwofite mande Martelly kèk kesyon. Mèsi King Kino, se te vrèman yon plezi m akeyi w. Non, se mwen ki pou remèsye w. Mwen kontan, se mwen ki pou remèsye w e tout gwoup la kontan e m rete kwè se yon aplodisman anraje k ap fèt pou w la. Ou se moun nou, nou se moun. Mèsi, à très bientôt. Mèsi. Voilà, et Lord Kino Morsa Divers, e di King Kino, te envite nou jodi a, aktivis politik, chanteur, entrepreneur. Et mèsi tout moun ki t ap suiv emisyon sa. Merci de rester sur Télé Pluriel.